Kijan nou ye la? M sot travay, m fatige. Pwoblèm pa janm fini. Depi yon pwoblèm ale, yon lòt pwoblèm tounen. So, m ap mande nou pou leve pitit mwen nan lapriyè. Li pa santi l byen nan emergency room nan. Well, she'll be okay, but still, you know, toujou met Bondye devan pou Bondye pwoteje l. Pafwa ou panse se pa anyen, epi, ou konprann? But God is good, he got our backs. Kòm m di, this year is our year to shine. Au nom de Jésus, Bondye p ap janm ban nou pwoblèm ke nou pa ka sipòte. E dayè, pou kote m soti a, kounye a tout bagay sipoze ap, you know, just shine au nom de Jésus. So, kijan nou ye la? M sot travay, m fatige, men m di Bondye mèsi dèske m ap travay. Wè, vire tounen m konn chita nan mouda telefòn, Facebook, Facebook, Facebook. Men lè w wè m leve kounye a, m pa nan Facebook 24 sou 24, m al travay, lè m vini m fatige, m chèche yon bagay m fè, then m nan Facebook. Se pa vre, menm nan travay m ap vann maf mwen nan Facebook. Facebook for life. Antoulèka, kijan jounen nou ye la? Menm lè pitit mwen lopital, m priye Bondye, m lage l nan men Bondye, m pa pral kite kòmsi pou sa kraze spirit mwen. Ou konprann? I don't claim anything bad. So in Jesus' name, everything's gonna be fine. Taz, moun yo gen lontan w pa di yo alo wi. Sa k pase w la? W pa renmen moun Facebook yo ankò? Di yo alo non, Tazi. Di moun yo kijan yo ye la. Mande yo kijan yo ye la. Say hello, people. Hello. Give me a kiss. Thank you. Give me a kiss again. Thank you. Taz salye nou wi. Se pitit gason m wi, my baby. This is my son right here. This is my son. Yes, you are. Yes, you are. I love you, Tazi. I love you. Enben, tout moun pase yon bon sware. E jodi a vandredi, enjoy tèt nou. Mwen, demen si Dye ve, m pral gade sa k gen nan lòj tou. Ou konprann, lè w travay di konsa pou 5 jou, lòt ti 2 jou yo, sitou demen lendi a, nou gen off, se yon holiday li ye. So, enjoy self nou, safely, ok? Pase yon bon sware, yon bon apremidi. Alright, guys. See you.